Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi an, nou tounen ankò avèk yon lòt vlog nou pote pou ou. Vlog jodi an, n ap montre w nan kay Betou Datis rete, ok? Betou Datis rete nan yon apatman ki gen 4 etaj, nou konprann? Jan n ap gade l la, men wotè a, nou ka wè l. Sa se wotè ke mwen rete a. Ok? Senya, 112 32 02. Ok? Li ouvri kounya. Nou ka wè, kounya m ap rantre, baryè an ouvri. Nou wè kijan m ouvri l? Mwen ouvri l. Sa se baryè an ki ouvri. Ok? Sa se premye mach ke m monte. Lè m ap monte. Ok? Nou wè? Li 2, 4, 6, 8, 10, 11 manch. Premye an gen 11, 11 eskalye, ok? Li gen 11 pati pou monte ladan. Ann swiv. M ap monte, m ap monte, m ap monte, m ap monte. E mach sa yo, timoun, m pa ka monte yo rapid paske yo anpil. Lè konsa m ap bouke. Sa se dezyèm mach lan. Li gen 2, 4, 6, 8, 10, 11 tou. Ok. Nou ka konprann premye a gen 11, sa gen 11, sa fè 22. Ann ale. N ap monte. N ap monte, n ap monte, n ap monte. N ap monte, n ap monte, n ap monte. Ok. La, nou ka wè de bagay sa yo ki se extincteur. Sa vle di si gen dife, se sa yo y ap pran pou yo etenn dife, si l pa twò gwo anvan bonbelo vini. Ok, sa se twazyèm manch. Li gen 2, 4, 6, 8, 10, 12. Sa gen 12. Ok, m al monte. Nou ka twouve souf mwen ti jan anlè. Se mach lan, ok. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Sa se katriyèm manch. Senkyèm manch. Mwen monte. Nou ka wè limyè a deranje. Yo poko chanje l. Paske nou peye pou sa chak mwa pou yo chanje limyè, pou netwaye tout bagay. Lè w ap peye mwa kay la, ou tou peye tout sa yo. Ann ale. Limyè a deranje nou wè. Ti limyè lan tou piti. Wè. Chak pati gen extincteur pa l. Ok. Kounye a m pral rive nan sizyèm mach la. Ok. M pral monte lakay mwen kounye a. Ok. Sa se mach kote m ap antre lakay mwen an. Wè. M ap monte. M ap monte. M ap monte. M ap monte. Ok. Wè. 302. Si moun nan vini, li jwenn pòt lan fèmen, l ap jis peze sa pou m vin ouvri pou li. Ok guys, se te videyo sa jodi an mwen te pote pou nou. Nou ka wè tou, gen extentol tou, tou pre m nan. Se konsa, sa se lòt dènye mach ki pou monte nan lòt etaj lan. Nou ka wè. Se videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. Ok, a la pwochèn pou yon lòt.